Mezanmi la fanmi, bagay yo konplike an Repiblik Dominiken. Manman pitit se mare senti w, papa pitit mare senti w. Bagay yo pa dous pou pèp ayisyen nan Sendomeng, mezanmi. Ou gon sèl fason pou w ankouraje nou nan travay sa, se abòne, pataje avèk on lòt zanmi w pou l ka viv videyo sa yo, pou l ka viv sitirasyon ayisyen ap viv an Repiblik Dominiken. Yon lòt kote, daprè gwo deklarasyon ki fèt, pwezidan fè lendi, ayisyen pap ka moute machin pou yo vwayaje ale okenn kote. Pa koupe videyo sa, paske m pral fè w viv sitirasyon ayisyen ap viv an Repiblik Dominiken. Keksyon w pral poze tèt ou, èske ayisyen sa viv oubyen ayisyen sa mouri? Non, ayisyen sa pa viv. Keksyon w ap poze tèt ou, kiyès ki pouse ayisyen sa al tonbe nan dlo sa? Kijan ayisyen sa fè rive andedan pòs dlo sa, kote ke ayisyen an pa konn naje, pou l ap angwòje tèt li nan dlo sa eta sa? Ebyen zanmi m, pran ti chèz ou, m pral rakonte w koze. Pandan ayisyen an te sou lari a, epi li wè yon machin polis k ap vini. Epi l kanpe, paske ayisyen an gen papye. Ebyen sè m, se la, frè m ak sè m yo, ayisyen sa ta pral resevwa lanmò l. Li te kanpe sou yon pon kote w wè tout moun sa yo kanpe a. Epi se menm kote a machin chèf la ap vini, gen yonn nan polis yo ki pouse ayisyen an, li lage l nan pi dlo sa kote w ap gade l la la a. Pèp ayisyen, m pa konn kisa nou fè n ap peye. M pa konnen ki koz nou fè n ap peye. De jou an jou, bagay y ap vin pi di pou nou. De jou an jou, bagay y ap konplike sou do nou. Se sèl Bondye t ka di yon mo pou nou. Ayisyen sa a, ann swiv. M ap kite w viv videyo a pou w wè èske l mouri oubyen èske l sòti.